Bebe, bay madanm ou yon pik. Yon pik ou bezwen? Wi. Sa m pral fè a sa, cheri? E pa yon pik ou mande m? Men lè m di w pik la. VB Production. Cette production qui vous permet de vivre des longs métrages et des sketchs via Facebook est tout aussi bien une école où l'on apprend en s'amusant. Menée par Vilma Bruni, l'actuel réalisateur de Culture Richesse et de Soleil Kiskeya à Télé Kiskeya, VB Production forme des comédiens et acteurs depuis déjà 7 ans. Il vous est déjà arrivé de rire en regardant des comédiens comme Mathias et Georges? Timoun nan fèt, fò l viv. Wi, tout moun fèt pou viv. Si w pa pran l la, si w pa aksepte li, ki devni li? Caroline, pitit la e pou li. Reziye w pran l. Non men mèsi. Eh, Ou pa rele choupèt? Ou pa t ladann tou? Aksepte l. Li gentan fèt deja. Si w wè li pote l la pou ou, manman an mennen l la ba ou. Se paske se ou ki mèt, mèt kay. Se ou ki mèt mari w. 1, Sa pa vle di pou w ap ba l libète. E se rele Dada. Apre sa, ou fini. Ou p ap aksepte sa ankò. Dada mouri. Sa rive anpil kote, epi yo pran timoun nan, timoun nan grandi la, men a kondisyon ke moun nan konnen pou l mete yon pwen nan libètinaj ke l genyen an. Mezanmi! Mezanmi! Reziye w cheri. Ok. M ap pran sa pou ou, Matyas. Men pwochèn fwa, Matyas, se mwen k ap kite kay la pou ou. Mezanmi! Ou pa tande pòt la ap frape? Men moun sa se kraze l ap kraze pòt la. Eskize m, pitit mwen m vin chèche la. Pitit ou? Mesye eskize. Kot papa timoun nan? Kiyès? Wè ou menm Matyas, w ap peye m sa trè chè. Mwen menm madanm? Non, m p ap pale avè w non mesye, ou menm, ou menm menm. Matyas, je chèch. Woy! Ah bon! Gen anpil moun ki pral mande m padon. Gen anpil moun. Konsa bagay sa ye nan kay isi? Hehe, misye a te gen rezon wi. Une production signée Vision du Bonheur, qui a également connu le marché international grâce à la collaboration de Reynald Delerme. Les actrices et acteurs de Vision du Bonheur n'ont pas caché leur attachement à l'endroit de Vilma Bruni, leur réalisateur. E m kontan le fèt ke jodi a Mathias Nandor ke Ayiti renmen, le monde entier renmen, li se yon fi de VB Production ki te lan ban lekòl VB Production. Lè w pran Reynaldo Etienne, lè w pran Didi, lè w pran Abolotcho Street, Dany Mathurin, lè w pran yon ansanm daktè ki fè siksè a se lwa. Choupèt ki fè siksè nan sou mond entènasyonal e lokal la, se VB Production. E lè nou te kòmanse, se te yon ti pa, yon ti pa, yon ti pa premyèman vè disiplin avèk pwogrè. Nou te swiv chak sa k t ap di, chak sa k t ap fèt pou n te kole l ansanm. Lè w di 7 pou nou, se te nou te gen devwa emisyon nan 5 minit pou n te pwodui yon bagay ki te bon. Nou pa t gen lechwa paske pou n te megasta avèk star, fò n te pwodui yon bagay ki bon. Sosyete a vin egzijan menm jan avèk jan VB Production te ye l la. Chak fwa m rive nan yon entèvyou oubyen nou rive anfas yon gwo spektak, kit se ann Ayiti oubyen aletranje, nou gen devwa pou n te pwodui menm spektak sa a pou n te fè devwa avèk VB Production. Nan do VB Production te gen yon mesye te rele Vilma Bruny ki se frè de batèm mwen men ki se youn nan moun ki kwè nan kouraj chak grenn jèn ki genyen. E n ap jwenn nan VB Production te gen yon pliryèl. E nou gen youn ladan yo ki rete ki se Ton Tina, oubyen ki prezan. E n ap gade l nan dènye videyo a, li fè anpil siksè. E se youn nan aktè mwen menm ke m renmen nan VB Production. Chak grenn moun ki la yo, yo la avèk yon rèv, yon destinasyon. Sa t fè m kwè ap rive paske mwen menm mwen rive. Pa rive kote m vle a, men rive deja nan kote gen anpil moun ki ta swete ye. E mwen, mwen tèlman konn talan yo, dèfwa lè m ap gade yo, m di tèt mwen, èske m pa ta ka tounen vin chèche gram, vin chèche pwisans nan sa y ap fè a. Jodi an, setyèm anivèsè sa pou mwen se kòmsi m gentan fè dan, m gentan nan laj de matirite, paske chak ane m fete tou. Pandan ap fete 7 an, mwen menm mwen rann mwen kont ke m pase anpil etap nan vi m, e se gras a yo, ankò yon fwa. Erezman jodi a nou sou kamera, nou anba kamera Vilma Bruny, ki se matris VB Production, DJ Arsenic, ki se Degré, ki se Iceman, youn nan gwo rapè ke nou konnen. Hein, men yon rapè m pa pè, m ka bat li nan rap, pa vin di sa. Yeah, very good. Chif 7. Menm jan nan òdinatè a gen sa yo rele yon pati nan òdinatè a ki rele chif 7 ki pèmèt òdinatè a fonksyone. Donk, sa sa vle di? Vle di se VB Production ki la e jodi a se setyèm anivèsè nou depi 17 septanm 2010. Pwodiksyon sa a, gwoup moun sa ou wè k kanpe a la egziste. Se yon pwodiksyon ki eksele lan sinematografi, ki fè anpil èv sinematografik ki ap satisfè piblik la. Depi nou tande VBP Production, se pèfeksyon pèsonifye. Ke jodi a se yon moman de bonè pou mwen, se anpil lajwa, anpil kontantman, kote ke tout ekip VB reyini. Jan nou di an, pou mwen, wi, trè, trè senp. Pou mwen, 7 se yon chif de la pèfeksyon. Donk, VB Production prale trè lwen e nou espere sa, n ap travay pou sa, epi. Ni tou ale n ap rive an Afrik. Wi. On attend maintenant le dernier feuilleton de la production Vision du Bonheur. Chanpay sa, se yon fason pou n salye tout entènot nou yo, moun k ap sipòte nou sou Facebook la, ou konprann, ki sipòte nou. Allez, bonne fête VB Production et à l'année prochaine pour les 8 ans.